Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a lè w ap gade videyo a, se zanmi pa nou Jini ki retounen avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Pou moun ki poko abòne, mwen envite w al abòne sou chèn Jini 509 la, paske chèn sa li pote bokou bèl videyo pou nou. Alò, jodi an mwen pral fè yon videyo pou nou. Lan videyo sa, kòm nou te wè avan yè m te lage yon videyo pou menm ki ap swiv mwen kèlke jou, nou te wè m te lage yon videyo pou nou, mwen te mete kote nou ka vizite lan Ewop lan, men jodi an m pral fè yon lòt videyo pou nou kote mwen pral eksplike nou, kòm si se pa mwen vrèman ki pral eksplike nou, se yon konpatriyòt mwen ki pral eksplike nou kòman si w ap viv Chili, si w ap viv Ayiti, si w ap viv Meksiko, e si w ap viv Brezil, si w ap viv Ajantin, e si w ap viv Repiblik Dominikèn, ki pwosedi ou ka fè, ou ka fè, si toutfwa ou ta renmen vin vizite an Frans, pou ta vin wè yon fanmi w, ki pwosedi ou ka pran. Dakò? Pran ti kreyon w, pran ti papye w pou ka pran tout fòmasyon sa yo, ekri yo sou papye a, e kòmsa ou pap oubliye lè w t ap gade videyo a, kisa ou te wè nan videyo a, ki pwosedi ou ka pran. Alò nou reste branche pou nou pral tande kòman pou nou fè pou nou ta vini an Frans. Bonjou mon frère. Et bonjour Céline. Bon, jodi a mwen byen kontan ke ou ansanm avèk nou, epi pou ka eksplike moun ki ap viv Chili, Ayiti, Meksik, Brezil, Ajantin e Sendomeng yo, kòman pou yo ta fè pou yo ka vin vizite an Frans, kapital, Paris. Si w ta vle vin vizite a Paris, ok, la Tour Eiffel, si w ta vle vin konnen la Tour Eiffel, epi tout w ap gade l nan tele, ou poko vin konnen l, ou ta renmen vin konnen l, epi w ap fè pwosedi sa pou ka vini konèt li. Si w ap viv lan peyi sa yo mwen sot site la. Alò, mon frère, ou ka eksplike nou kòman si yon moun ap viv lan peyi sa yo m sot site la, kòman pou l fè pou l ta vin vizite an Frans? Bon, e si yon moun ap viv prensipalman nan peyi sa yo tankou Repiblik Dominikèn, e Chili, Brezil, Ajantin, ou ta renmen vin vizite Lafrans, moun nan ap gen bezwen yon viza, yon viza ki delivre pa yon peyi ki fè pati espas Schengen nan. Dakò. Bon, pou bon, la nou kòmanse videyo a, bon, m kòmanse poze frè a kesyon yo, men si nou wè ke mwen pa tounen kamera sou li, se paske li vle reste enkoni, ok? Li vle reste enkoni, vwala poukwa nou pa wè l nan videyo a. Men kòm li di nou ke w ap bezwen yon viza Schengen, alò mon frè, m ta renmen pou ta eksplike moun yo kisa ki yon viza Schengen. Bon, si m byen pwononse l, ok? Yon viza Schengen se yon viza ki delivre pa kant pa peyi ki fè pati espas Schengen nan, paske yn fwa ke ou gen yon viza Schengen, viza sa li ba w aksè ak teritwa tout peyi ki fè pati espas Schengen nan. Dakò, men espas Schengen nan menm kisa li ye an reyalite? Kisa ki espas Schengen nan menm? Pou moun yo ka byen konprann kote pou yo vrèman ale, enfòmasyon yo de fond en comble. Espas Schengen nan, se yon akò, yon gwoup peyi, yon gwoup de 5 peyi te siyen an jwen, le 14 jwen 1985, e ki te anile fwontyè oubyen baryè ant peyi sa yo. Sa vle di, si yon moun an Frans, moun nan bezwen ale o Bèljik, ale an Bèljik, li pap bezwen yon viza, sèlman l ap travèse e Bèljik, si moun nan soti Bèljik, li ka deside ale Espay san ke l pa bezwen yon viza. Sa vle di, moun nan, l ap gen pou l travèse de peyi sa yo, youn ak lòt, san l pa bezwen yon viza, san ke pap genyen kontwòl sou fwontyè yo. Ah dakò, dakò, dakò. Ok, bon, ou deja esplike nou tout peyi sa yo, kòman tout bagay yo ka dewoule, e menm pou viza, menm ta menm pou vrèman byen esplike nou kòman n ap fè pou nou gen viza, paske se viza ki enterese nou, se viza ki enterese nou, kòmsi nou vle vin nan peyi a, e viza ki enterese nou. Alò dikou ki peyi ki fè pati espas Schengen nan menm, paske pou m ta konnen se nan ki peyi mwen menm mwen ka ale, paske e pa ki Lafrans kòmsi nou ta vle vini. Ou konprann, si nou ta gon viza espas Schengen nan men nou, ki peyi ki fè pati bagay sa, espas Schengen nan? Paske nou tande mo a kòman l konplike mezanmi, espas Schengen, Schengen, men mo a menm pwononse m pa ka pwononse l. Alò ki peyi ki fè pati de espas Schengen nan menm? Kòm m di nou, Konbyen peyi ki fè pati? Kòm m di nou, espas Schengen nan se yon gwoup peyi, yon gwoup peyi ki te siyen akò a, aprè sa ki pral vin ogmante jiskaske yo rive, li rive 26 peyi. 26 peyi sa yo, li gen ladan Otrich, Bèljik, Repiblik Tchèk, Dànmak, Estoni, Finland, Frans, Almay, Grès, Ongri, Island, Itali, Letoni, Litwani, Liksanbou, Malt, Peyiba, Nòvèj, Polòy, Pòtigal, Slovaki, Sloveni, Espay, Suèd, Swis, anfen, se Liechtenstein ki se dènye peyi ki fè pati espas Schengen nan. Sa vle di, yn fwa ke ou gen yon viza Schengen nan men w, ou gen aksè avèk tout peyi sa yo. Si Lafrans delivre w yon viza Schengen, avèk viza sa, ou ka ale nan nenpòt peyi ki fè pati espas la. Sa vle di, chak peyi sa yo, li se yon pòt antre pou lòt peyi yo. Yn fwa ke ou aksede avèk yon viza Schengen, egzanp de Repiblik Tchèk, ou ka deside ou di bon, ou te anvi, ou pat anvi sèlman vini an Frans, ou te bezwen vizite Almay, Lagrès, ou te bezwen al vizite Luxembourg, oubyen Bèljik, depi Lafrans livre w yon viza, ou ka deside al vizite nenpòt peyi sa yo, pa gen kontwòl polis, pa gen kontwòl polisye sou fwontyè yo, se sèlman yo konsidere vòl sa yo, dayè yo konsidere vòl sa yo kòm de vòl kòm de vòl lokal, lokal lib, lib, sa vle di se yon viza ki elimite, ki elimine fwontyè antre tout peyi sa yo. Ok, ki dokiman w ap bezwen menm pou ta gen yon viza Schengen? Se enpòtan, se enpòtan paske ou bezwen fè demand lan, wè, men fòk konnen ki dokiman ke w ap bezwen pou fè demand lan. Peyi sa yo m sot di a la talè a, pou ta fè demand lan, wi. W ap gen yon fòmilè, w ap gen yon fòmilè. Kote m ap jwenn fòmilè sa menm? Fòmilè a, chak peyi genyen fason ou ka jwenn fòmilè a. Pou anbasad Espay, fòmilè a ou ka telechaje l dirèkteman sou sit anbasad la. La Frans de mèm, ou ka, Espay, ou ka pase nan anbasad la tou rekipere l. E peyi yo jeneralman yo gen fòmilè sa yo disponib e sou sit yo, sou sit yo oubyen ou kontakte, ou ka kontakte dirèkteman konsila peyi sa yo pa email oubyen pa telefòn epi y ap founi w enfòmasyon epi jan m di an jeneralman fòmilè a li toujou disponib sou sit sou sit konsila peyi sa yo. Epi w ap bezwen foto didantite, w ap bezwen Wi, w ap bezwen fòmilè a, fòmilè a fò, w ap ranpli fòmilè a, w ap ranpli fòmilè a, w ap siyen fòmilè a. E si w ap viv nan yon peyi, egzanp, si w ap viv Chili, si w ap viv Chili, w ap genyen pou, w ap genyen pou prezante avèk rezidans Chili, sa vle di yon rezidans ki montre ke Se pa yon rezidans, Chili gen 2 rezidans, kòm nou konn sa deja, gen yonn 1 an, gen yonn 5 an. Men yo egzije jeneralman sa ki 5 an an. E pou Brezil egalman, w ap bezwen yon rezidans, se ke yon rezidans ki montre ke ou rezide nan peyi kote w ap viv lan. Ki sa fè yon bon moman osi. Egzakteman, ou p ap ka fè yon demand viza Schengen sou o Meksik, sou o Meksik ou an Repiblik Dominikèn, ou Chili ou pap kapab fèl si ke ou pa rezide nan peyi sa. Sa vle di pou fè demand viza Schengen nan yon peyi ou sipo ki pa peyi pa w, ou sipoze rezide nan peyi sa. Ok. Ki jan de kesyon yo ka poze m pa egzanp si m al fè yon demand viza Schengen nan mwen menm? Ok, atan, gen lòt dokiman ankò ke m ap ajoute. Ah, ok, ok. E ou sipoze tankou yon paspò, paspò a, li sipoze genyen, li sipoze genyen omwen 3 mwa, 3 mwa, e 3 mwa ki, 3 mwa avan li ekspire, 3 mwa avan li, 3 mwa avan li ekspire oubyen, wi, 3 mwa avan li ekspire, epi li sipoze genyen paj ki vyèj, omwen 3 paj vyèj kòmsa, e wi, se sa, epi, e. W ap genyen pou w ap genyen pou peye w ap genyen pou peye frè viza tou sa. Sa se lè w rive se lè w rive nan se lè w rive nan konsila epi w ap prezante w ap prezante ansanm avèk tout bagay sa yo pou anbasad pou anbasad Espay lè w fin genyen tout doki tout dokiman sa yo w ap mete yo w ap mete yo nan yon anvlòp epi w ap prezante nan anbasad lan e Lafrans se menm bagay e ok. Dakò, w ap mennen tout dokiman sa yo nou sot tande a, n ap mennen yo nan konsil la epi kòmsa, aprè ou pral konn ki kesyon y ap poze w, kòm, anfèt, kisa, anfèt, ki jan de kesyon y ap poze w. a kisa w ap atann ou lè w rive nan konsila a epi pou yo ta ka delivre w viza sa a. Ki de jan ki kesyon kòmsi yo ka poze m pou m ka atann mwen si m ta rive la m mennen papye ale epi ki jan de kesyon y ap poze m pou m ta gen viza sa paske mwen m ta renmen gen yon viza Schengen. Ok? Wi, jeneralman nan tout anbasad oubyen konsila peyi ki fè pati espas Schengen nan, kesyon yo, yo toujou prèske menm, yo toujou prèske menm paske yo fè menm egzijans lan, tout anbasad yo fè menm egzijans lan e pou yo ba w viza, pou yo ba w viza. Men avan tou, avan tou, nan dokiman yo, w ap, fò gen yon rezèvasyon, fò gen yon rezèvasyon, yon rezèvasyon dotèl, fò gen yon biyè davyon ale retou, biyè davyon an, sa pa, li pa bezwen konfime. W ap bezwen yon asirans de vwayaj, asirans de vwayaj, oubyen yo rele sa asirans medikal de vwayaj, w ap bezwen l ki anviwon 30 mil, ant anviwon 30 mil euro. Men asirans de vwayaj la, se ke ou pa, se ke ou menm ou ka fè l pou kont ou sou nenpòt sit, e sa pa koute chè. Epi ou sipoze prezante egalman avèk yon relve bankè de 3 dènye mwa ki mouvman ki fèt sou kont ou, epi ou sipoze genyen yon kat de kredi tou, w ap prezante 3 dènye mwa ou itilize kat de kredi a ki montre ke ou gon stabilite nan peyi kote w ap viv lan. E bon, men pou kesyon ke yo ka poze w yo, e yo ka mande w ki bi vwayaj ou a. Yo ka mande w ki bi vwayaj ou a. Kòmsi si m pral rete, si m pa pral rete. Egzakteman, yo ka mande w ki bi vwayaj ou a, ou menm, lè sa w ap di konsa se vizite, se vizite, paske se vizite. Egzakteman. Menm si ou gen dwa rete. Rete, rete aprè, sa se son de kesyon. Egzakteman, sa se son de kesyon pyèj. Ok. Epi, yo ka menm spesifye, yo mande w ki vil ki vil w ap vizite. W ap vizite nan peyi kote w prale a. Egzanp, ou di konsa, w ap vin vizite Lafrans. Konsil la ap mande w. Ki vil ou pral vizite? Ki vil ou pral vizite la? Ki vil ou pral vizite? Ou ta renmen vizite Lafrans? Paske gen Paris, gen Marseille, gen Nantes, gen Lille. Ah, y en a tellement. Epi, Ok, bon, lè pou aprann di Paris, paske se la la Tour Eiffel la ye, nou konprann? Epi yo ka mande w egalman, èske w vizite peyi w ap viv la deja? Ki vil ou vizite ladan l? Ah, sa vle di ke si m ap viv Chili la, y ap mande m ki vil m vizite Chili. Egzakteman, paske si ou Chili, ou poko, ou pa vizite okenn vil Chili. Se kòmsi m pa t Chili pou de vrè. Egzakteman, epi ou mande pou vin vizite Lafrans. Ah, sa vle di se yon kesyon pyèj. Fò nou fè atansyon. Epi yo ka mande w egalman ki lòt peyi ou deja vizite. Paske si Lafrans ki a dè milye de kilomèt de ou menm, ou deside vizite, tandi ke ou Chili, ou gen Brezil tou pre w lan, ou gen Ajantin tou pre w lan, ou gen Bolivi tou pre w lan, ou poko vizite youn ladan yo. Men sa yo p ap konprann ou kijan fè ou bezwen vin vizite Lafrans, e tandi ke ou gen tou pre w lan la, Ajantin, ou pa janm vizite l. Yo malen, alò konsèy mwen ka ba nou, lè konsa al vizite yon peyi ki pi pwoch nou, epi kòmsa y ap wè so yo sou li, paske depi w al nan yon peyi omwen yo ka mete yon tanpon Egzakteman, nan paspò a, paspò a, omwen vizite yon peyi, wè sa m ap di nou an, Egalman, nou pa konnen vre. Egalman yo ka mande w dat ki dat w ap, menm lè ke nan fòmilè a tout bagay sa yo deja la wi, Ki dat w ap retounen. Ki dat w ap rantre, dat w ap retounen, men yo ka poze w kesyon, yo mande w ki dat w ap rantre e ki dat w ap retounen. Paske si ou menm ou bay 2 dat kontrè ki diferan de dat ki nan fòmilè a, y ap wè ou p ap tounen vre, ou nan manti. Y ap wè w nan manti. Fòk nou fè trè atansyon. Epi. Fòk nou malen. Egzakteman. Egalman yo ka mande w konsa, yo ka mande w Eske ou genyen moun k ap viv, egzanp, si w chwazi se Almay pou w al vizite, w al fè yon demand nan anbasad Almay, yo ka mande w èske w gen moun k ap viv ann Almay oubyen èske w gen moun k ap viv nan espas Schengen nan, paske si yo konnen si w ann Almay, ou ka vin an Frans san pwoblèm, ou ka ale Bèljik san pwoblèm, men si w gen moun nan peyi sa yo, ou ka tou rete. Ou ka tou rete. Wi, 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 E sa fè li enpòtan repons lan. Yo konnen ou gen yon moun ki ka akeyi w. Depi moun nan akeyi w, ou twò byen kay moun nan, w ap tou rete. Egzakteman. Depi ou byen enstale, w ap tou anvi rete. E sa fè li pi enpòtan pou di ke ou pa gen pyès moun nan, ou pa gen pyès moun nan peyi sa yo. E paske egalman tou, y ap di bon, si w di ou gen moun, y ap di bon, ou gen moun poukisa se pa yon lèt envitasyon Ou te fè. Ou te fè, ou voye ba yo pou fè demand lan, ou chwazi pito, ou vin fè demand lan konsa. Sa vle di se son de kesyon fasil, men egalman se son de kesyon pyèj. Ok, ok, ok. Ok, men kòman chak konsila menm dwe etidye dosye sa yo? Èske ou konnen kòman konsila, kòmsi si konsila Brezil la etidye yon fason, èske se menm fason sa konsila Chili a ka bay li osi. Wi, nou repran paske m te gen yon ti pwoblèm, yon moun ki te sone. Alò, wi, mon frè, m te poze yon ti kesyon, kijan ou panse konsila yo ka trete dosye yo pa rapò avèk se jan de peyi yo, paske m panse si yon moun ap viv Chili, e yon lòt k ap viv o Brezil, yo p ap etidye dosye a menm jan, pa egzanp. Bon, e jeneralman, konsila yo, yo etidye dosye an, kèlkelanswa peyi moun nan viv lan, yo etidye dosye an prèske menm fason, sa pral depan de konsila. Men chak konsila, yo menm, yo un peu diferan nan fason yo etidye dosye yo. E se le ka la Frans ki mande li menm, e premye demach yo kòmanse fèt an liy, aprè sa, ou prezante avèk dokiman yo, ou prezante avèk dokiman yo le jou ke w ap pase entèvyou an. E se diferan pou Espay, Espay, ou ranpli fòmilè a, epi tout papye ke yo mande w, oubyen dokiman yo mande w, epi ou mete tout nan yon anvlòp, epi ou prezante. Ou gen la Grès, la Grès li menm, se pa email ou voye tout dokiman yo, epi aprè ou prezante, ou prezante nan anbasad la. Men, w ap gen pou prezante avèk tout orijinal dokiman sa yo, epi kopi yo jou entèvyou an, e genyen konsila k ap remèt ou orijinal yo, e genyen konsila tou ki ap kenbe nan orijinal yo. E sa k fè, e sa k fè gen papye, gen papye ou konnen ki enpòtan ke ou ka bezwen ankò, ou tou fè, ou fè kopi yo, ou gade yo, ou gade yo pou si w ap gen bezwen yo ankò, e pou itilize kòm modèl tou sa. Men nan nonb de tan ke yo pran pou yo etidye yo, jeneral, li pa toutafè li pa toutafè menm, e pou Lafrans, sa ka pran yonn a 2 semèn, e pou Bèljik, pou Bèljik, sa ka menm rive 90 jou ou plis. E sa k fè li enpòtan, li enpòtan pou moun k ap fè demand lan, pou wè pou fè demand lan 15 jou, 15 jou, 15 jou pou pi piti avan, avan dat ke ou pwograme pou vwayaje a. Dakò, ben se byen tou sa, se trè byen. Ok, se two byen tou sa. Kounya si yo banm viza pa egzanp, bon m kontan ke yo banm viza a, kisa pou m fè menm? Bon, dan le ka ke yo bay moun nan viza a, sa pa vle di ke tout bagay fin ok. Yo bay moun nan viza a, se byen. Men, lè sa moun nan li dwe ranpli tout kondisyon, tout kondisyon pou l antre nan espas Schengen nan. Sa pa vle di moun nan di bon, m fin gen yon viza nan men m, m ap achte biyè m sèlman, m ale. Paske premyèman ou te fè demand lan, se te avèk yon itinerè ki pa t yon biyè, ou sipoze gen yon biyè davyon ale retou, ou sipoze gen rezèvasyon dotèl lan, li te sipoze konfime depi lè w ap fè demand viza a. Si rezèvasyon otèl lan pa t konfime dan le ka lè w t ap fè demand lan, li te sèlman yon fo rezèvasyon, la a, yn fwa ke w ap vwayaje, ou sipoze gen yon rezèvasyon otèl ki peye e konfime. Ki vrèman, vrèman se yon rezèvasyon. Asirans de vwayaj la, moun nan sipoze gen yon vrè asirans de vwayaj. Bon, yon ti eskiz ankò paske nou te gen yon lòt vizitè. Wi, eskize m wi. Epi wi, ou te pale de rezèvasyon otèl, epi fòk rezèvasyon te vrèman fèt. Egzakteman. Fò rezèvasyon otèl lan, fò li konfime, e fò moun nan gen yon biyè davyon ale retou. Egalman, e fò moun nan li, avèk prèske tout dokiman li te prezante lè l ap fè demand lan, e li te montre l gen mwayen fò l genyen l, fò l gen yon kat de kredi, fò l gen yon kat de kredi dan le ka ou l pa genyen l, li sipoze montre ke l genyen kòb, ke l genyen kòb li ka kouvri frè depans li pandan ke l ap vwayaje nan peyi a. Ok, m konprann. Epi dikou, èske w panse ke lè w fè demann viza Schengen nan menm, yo ka ban m refi? Egzakteman. Yo ka ba w refi, e sa depan de, sa depan de konsila. E jeneralman, jeneralman si w pa ranpli kondisyon yo, si w pa ranpli kondisyon yo, li pwobab pou yo ba w refi. E se sa k fè kesyon yo, nou sipoze byen reponn kesyon yo, e fè atansyon ansanm avèk kesyon yo. Epi papye n ap soumèt yo tou, fò papye yo gen pwa. Fò papye yo gen pwa paske nan lè yo mande w pou prezante yon relve bankè, fò yo wè ki kantite kòb ou genyen sou li. Lè yo mande w pou prezante yon kat de kredi w, yon relve de kat de kredi w pou yo wè 3 dènye mwa kijan w itilize kat de kredi w, y ap wè èske w se yon moun ki achte souvan, èske w depanse, si w pa renmen achte pou tèt pa w, ou di w pral an vakans, sa vle di la yo pral wè èske w se yon moun vre ki gen Ki gon stabilite. Se la k ap pèmèt yo wè èske w gon stabilite, èske yo ka ba w, yo ka ba w yon viza, yon viza pou vrèman se vizit ou pral vizite, ou pa tou rete. Egzakteman. E egalman tou, yo konn mande 3 dènye papye ke yo ba ou nan travay ke li a, fich de pèy, egzakteman, k ap montre èske w gon salè. Sa montre yo ke ou stab nan peyi kote w ap viv lan, Epi sa montre tou ke arive w an Frans oubyen an Almay oubyen an Bèljik, w ap retounen nan peyi kote w t ap viv lan, paske ou gon salè, ou stab, ou stab, egzakteman, ou stab, ou stab nan peyi kote w ap viv lan, sa montre yo ke w ap retounen nan peyi kote w ap viv lan. Ok. Enben, m konprann tout sa w di a, paske menm si w ap viv an Frans, si tankou w ap viv an Frans, ou vle fè yon viza, ou vle fè yon demann viza pou w ale Ozetazini, pa egzanp, se menm demach la w fè, paske yo vle pou yo wè si w gen yon kont, si w gen lajan sou li, ki valè lajan w gen sou li, epi 3 fich de pèy, fich de pèy la, se lè w travay, pou moun ki pa konnen, se lè w travay, enben yo ba ou l pou di w men nonb dè w te travay, epi men lajan w ap touche a. Ok. Egzat. E egalman gen moun ki pral, ki konn ap fè demann, se a la dènyè minit, epi yo chèche kèk zanmi, yo di bon, e prete m, prete m tan kòb, prete m tan kòb, epi on sèl kou, yo mete sou kont lan. Men lè w rive nan konsila, li menm konsil lan gade nan papye sa, li wè nan on sèl mwa ou pase yon sèl gouf lajan. On pil lajan sou kont ou, yo di bon, sèke moun sa li pwograme, li te pwograme pou li fè sa l fè a, sèke se pa, sèke kòb sa, yon sòm lajan trè elve sou kont ou, yo gen dwa menm panse w se yon moun ki nan dwòg. Yo y ap wè kòb lan pa distribiye sou kont lan, sèke ou pa gon stabilite vre. E se vrèman ou bezwen twouble zye konsil lan, montre ke ou gen anpil kòb. E paske lè w ap fè bagay sa, fòk ou vrèman fè atansyon. Egzakteman, paske se pa yon sètifika w ap prezante, ki di men ki prezante sèlman sòm lajan ou genyen an, men e se yon relve ki bay tout detay de depo avèk retrè ke ou fè. E sa p ap bay manti lè w fè relve bankè la, li p ap vrèman bay manti. Egzakteman, fò moun nan fè trè atansyon a sa, epi li prepare tout, li prepare tout dokiman yo byen, epi egalman, youn nan bagay ke moun nan ap bezwen ki enpòtan, paske moun nan, si moun nan ap travay, moun nan bezwen al an vakans, li bezwen al vizite yon peyi, li ka mande antrepriz l ap travay lan pou yo ba li, pou yo ba li yon sètifika ki di, men apati de tèl dat vakans li ap kòmanse, men kilè vakans la ap fini. E si moun nan ka fè yo notarye l, li t ap pi bon toujou, ki se prèv ke moun nan li ap travay, li stab, se ke demann viza l la se sèlman jis, se an reyalite, se jis pou l pati an vakans, aprè l ap retounen. Ok. Eben, ben, èske m poze w tout kesyon yo la, frè m? Paske m pa konnen si ou panse ke m gon kesyon m pa poze w pa rapò avèk viza a, ben, paske mwen, m panse m poze w tout kesyon yo, bon. Bon, se jis ke mwen, m pa ta renmen si m al fè demann sa pou yo ban m viza pa kont, en. Yo ba w refi. Anfèt, wi, anfèt, yo ban m refi. Wè, pa fè anpil depans. E viza m bezwen, sa m ap di la, e viza m bezwen. M pa ta renmen pou yo ta ban m refi. Ou poze m, ou poze m, ou poze m tout kesyon, ou poze m tout kesyon, men sèlman sa ki trè enpòtan, se ke aprè moun nan fin jwenn viza, li sipoze prepare vwayaj li byen prepare, paske moun nan ka di li fin jwenn viza, bon, son viza m gen nan men m, m ap neglije kèlke choz. Ou ka rive, ou ka rive nan ayewopò, ou ka rive nan, egzanp, w ap vin an Frans, ou gon viza nan men w, ou fè skal, pa egzanp, ou fè skal nan yon peyi, pa egzanp, ou fè skal an Espay, a Baselòn. Epi lè w rive a Baselòn, epi nan ayewopò a, yo poze w kèk kesyon oubyen yo revize dokiman w yo, yo wè yo manke, y ap voye w tounen. Y ap voye w tounen paske fò tout bagay yo, yo byen òganize. Y ap voye w tounen, lè konsa ou pèdi tout bagay, ou pèdi tout bagay nèt, ou sipoze e trè byen kowòdone vwayaj lan. Egalman tou, yo ka ba w, yo ka ba w, yo ka ba w yon refi tou. Dan le ka refi, dan le ka refi jan m di l lan, kounye a la ou pral aprann de tout erè ou te fè pou rekòmanse, pou premyè demann lan, Ou pral aprann de tout erè ou te fè, epi, e kòm moun yo pap fè erè, moun yo pap fè erè, paske yn fwa ke ou fin gade videyo sa, ou pap fè erè. W ap byen prepare demand ou, w ap konnen ke ou pa sipoze prezante avèk de fich de pèy, de, ki gen ti monnen, paske yo menm yo balanse ant salè peyi yo avèk salè w ap ganye kote w ap viv lan, pou yo wè èske si yo ba w yon viza, èske w ap retounen kote nan peyi kote w ap viv lan. E sa k fè nou sipoze bat pou n genyen de fich de pèy oubyen sa yo rele liquidation de sueldo au Chili, e nou sipoze genyen yo ki vrèman lou avèk yon salè ki nan 550 000 peso, 600 000 peso, lè konsa y ap gade yo wè nou gon bon salè, yon kat de kredi ki ka genyen an 1 500 000 peso, 2 milyon peso, ou kapab genyen sa, epi an dola ki ka genyen yon 1200 dola, e lè sa y ap gade y ap di bon, li gon bon salè, li stab, n ap ba l viza, l ap vini an Frans, l ap vini an Espay, l ap retounen, paske li stab. Sa yo, li vrèman enpòtan. Egalman tou, m pa konseye yon moun pou l al fè yon demand viza, pou l di yon moun voye yon lèt envitasyon ba li. Paske yo gentan konnen ou gon moun nan peyi a. W ap rete, w ap rete, w ap rete, w ap rete. Bon, an gwo, an gwo, an gwo, m panse nou di tout sa nou ta sipoze di. Ok. Ben wi, mwen, nou di tout sa nou ta sipoze di. Mwen, dans le cas. Sa vle di ke mwen, mwen an kòmantè, si yon moun pa, egzakteman, si yon moun pa fin klè tou, si yon moun gen lòt ti kesyon, an kòmantè, l kapab poze l epi Poze kesyon pa w la. Wè, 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 nou la, nou an atant, nou ap reponn, nou ap reponn, e aprè, m panse aprè yon moun fin gade videyo sa, sa l ap fè, l ap abòne avèk paj Juni 509 la, epi l ap koche, l ap koche ti klòch lan, e sa notifikasyon, lè konsa chak lè Juni pibliye yon nouvèl videyo, epi YouTube ap voye yon mesaj ban nou gon nouvèl videyo, paske nou pap manke pibliye lòt videyo, de videyo top. E nan pwochen jou sa yo, nou mèt atann avèk de nouvèl videyo, men pou sa se abòne, like, epi kòmante. Pa bliye kite kòmantè pa w la pou si w gon ti kesyon. Juni 509 mwen di w anpil mèsi dèske w te envite m pou m pataje ti enfòmasyon sa yo ansanm avè w. Se ou menm ki vin ban m tout enfòmasyon sa m pa t menm konnen l menm kounye a se mwen ki pral fè demann viza Schengen nan. M disponib, m disponib. E pa bliye tou si nou jwenn, n al fè demann viza nou yo, nou jwenn yo. E pa bliye nou kite nou kite enfòmasyon anba videyo a pou n di lè m t al fè demann lan m jwenn li, m jwenn li paske se swè pa nou pou ou pou al fè demand lan epi pou jwenn li paske kiyès pa ta renmen vizite Paris, Tour Eiffel, Champs-Élysées, Musée du Louvre. Oh mwen m anvi, mwen m anvi. Fò m al fè demann viza pa m nan. Depeche nou, fè viza pa nou an. Fè demann viza pa nou an. Paske mwen menm depi m fè demann viza pa m nan m jwenn li, kounye a m ap retounen pou m vin moutre nou viza pa m nan konsa, ok? M ap vin moutre nou l konsa. Eee, men m jwenn viza a! Epi se konsa m ap moutre nou kòman m jwenn viza. Epi nou menm, ale fè viza pa, demann viza pa nou an, mwen swete ke Bondye ap ede nou pou nou ka jwenn viza a, epi retounen sou videyo a, epi pou vin retounen anba a, epi w ap di konsa, ah, mwen jwenn pa m nan. Epi mwen m ap di, oh, mwen osi m jwenn pa m nan, paske mwen m prale pou m genyen l, paske depi m fè yon bagay, fò m genyen l. Alò mwen m prale pou m genyen l, m pa prale menm pou yo ban m refi non. Depeche w, mete Met cho, mete tout enfòmasyon yo ou wè n t ap ba w la, pran yo, ekri yo youn apre lòt, epi al fè demann viza. Pa rate yon bagay, epi pa bliye oken, oken, oken ti dokiman lakay ou, epi konsa, w ap jwenn viza. Paske tout bagay yo byen di la pou w ka jwenn viza. Alò, rete la, ale, mete tout enfòmasyon yo, met cho pou w al chèche viza, epi yo ba ou l, paske depi w ale fòk yo ba ou l. Ok, ebyen se la nou mete fen a videyo a, pa bliye abòne epi pataje ti videyo sa bay moun ou konnen k ap viv lan peyi sa m sot di yo, Chili, Ayiti, Argentine, epi Mexique, epi eksetera, ya, Brezil, tout sa m te di yo, ou konprann? Mete cho, pataje videyo sa epi di yo abòne.